Bonjou, bonswa, sa depan de kote w ap gade videyo sa. Nou salye w lakay ou, ok. Jodi an nou pran lari an nan objektif pou nou montre w kòman lavi a ye nan Chili, sitou nan peryòd invierno sa, nan peryòd fredi sa, ok. Pou nou montre w kòman lavi a ye nan Chili, nan peryòd ivè sa la ki met pye an. Paske 6 mwa pase, ok, se te kale bouda. Lè m di kale bouda, se pou Ayisyen, espesyalman ki nan tè Chili, ki vin la pou viv. Paske se yon ti pèp ki pa pè travay, ok. Se yon ti pèp ki pa pè kò l ditou. Nou pa pè kò nou, sa vle di si lakay nou, nou te gen otorite ki t ap panse pou nou, nan domèn agrikilti, Ayiti te ka rive trè lwen. Jodi an la, nan domèn agrikilti, si te genyen de estrikti an plas, nou te gen moun ki t ap panse pou nou, nou pa t gen yon seri de moun, se tchoul blan. Si n te gen yon seri de moun ki t ap panse pou peyi antanke patriyòt, ebyen, jodi an la, m ba w garanti, anpil Ayisyen pa t ap kite lakay yo pou vin fè sa yo ta sipoze fè lakay yo. Ebyen, se la a nan peyi Chili yo vin fè l. Se la a nan peyi Chili yo vin fè l. Paske isit, se youn nan peyi ki kwè nan sa k rele agrikilti. Se youn nan eleman ki rann Chili nan ekonomi an l fè pwa. Jodi an ou pa kab klase peyi pòv. Bon, nou pa p di Chili se yon gran gran peyi. Men si w ap pale de peyi tyè mond, w ap pale de ti peyi pòv yo, ou pa ka enkli Chili ladan l. Pou ki rezon? Paske Chili se youn nan peyi anpil moun ki vin ladan l, se si e sèlman si w pa vle travay, ou pa travay. Sa vle di nan sa k rele agrikilti, nan jaden an bon kreyòl, l ap trè difisil pou w pa jwenn yon kote pou w al degaje w. Sa vle di, jodi an la, se 19 me 2022, nou pran lari an pou n montre w reyalite peyi Chili. La nou sou wout lan n ap veyikile, nou pral egzakteman nan yon jaden pou n al montre w, ok, nou pral montre w kòman sa ye, nou pral montre w pa A plis B kijan 6 mwa pase Ayisyen t ap fonksyone nan Chili. E pou le moman, pi fò Ayisyen, kounye a se kouche lakay ou, dòmi, paske gon fredi k pa jwe, fredi a rèd. Fredi an vrèman rèd. Si n tande bwi machin ap voup voup, se pa fòt nou. Nou an plen è, nou nan lari, ok, ekskize nou. Men nou pale a wot vwa de fason aske ou menm ki lakay ou, k ap gade videyo sa, yon fason pou ka tande, ok, yon fason pou ka tande trè byen kisa n ap trete kòm sijè. Ebyen, jodi an la, anpil Ayisyen oblije ret kouche lakay yo pou ki rezon? Paske pa gen anyen. Lè m di pa gen anyen, tout sa k gen kòm fwi gentan fin kosecha l. Lè n pale de kosecha l, nou pale de keyi. Ok. Lè w pase nan selesa, ok, sa yo rele seriz lakay nou an. Ou pase nan wouba, wouba a se li k rele sa yo fè diven an, sa yo rele rezen an. Ou pase nan siwèl, ok. Sa vle di, gon pakèt bagay nan peyi an. Lè yon Ayisyen vin isit, depi l pa pè kò l, non, m pa ka pase sou jaden siwèl sa a san m pa fè yon, san m pa filme l pou m montre nou e pou m eksplike nou nan sèl siwèl sa a, ki sa l gen ladan l. Ok, pou m montre nou nan sèl siwèl sa a, ok, ki sa l gen ladan l. Sa vle di, konbyen fwa yon moun, yon Ayisyen ka vin nan siwèl sa a la, sa n ap gade yo la, se yon ekip pye siwèl. Pou moun ki konn viv Chili deja, ki pase Chili, ki viv nan kanpamento a, oubyen ki viv nan zòn an pwovens, konnen egzakteman de ki sa m ap pale. Ok? La a n ap gade sa, se yon jaden siwèl. Jaden siwèl sa a, ebyen, Li fè plizyè travay. Trè byento l gon bagay ki rele podal yo pral fè ladan l. Podal la, se ke tout branch ki te gentan pouse sòti sou deyò, ki gentan lonje kò yo sou ling nan, ebyen, yo pral peye koupe yo. Men nan moman sa a, konparativman avèk moman ki te pase yo, lè moun t ap keyi nan jaden yo, se de bagay diferan. M fè yon ti pouse kamera pou nou ka wè an tèm de sipèfisi, ki gwosè, ebyen, chan sa a ye, kote Ayisyen, Ayisyèn e tan dotre nasyon konn vini, vin chèche lavi. Men pou le moman, jan nou konn di lakay, aprè dans, tanbou oblije lou. Paske n konnen se konsa l ye, se yon moman w ap rejwi men gen yon moman se al chita lakay ou. Bon, lè n di rejwi, nan mwayen lòske w fin travay, otomatikman menm si w te fatige, kèlkeswa kondisyon ou te mete imilye ou te travay, ebyen li pa t gen lòt chwa ke rele rejwi. Paske depi yo peye w kòb ou nan men w, ou granmoun. Libète se lè w gen kòb nan men w w ap fonksyone. Paske lè w pa gen kòb, Ou trè mizerab e ou tankou timoun, ok. La nou ka wè jaden siwèl sa a, e m panse nan 2 mwa ankò oubyen nan mwa k ap vini li pral gen pou l gen travay ankò. Ou wè jan fèy yo gentan sèch, tout tonbe atè a, ban m fè yon ti rale, m fè yon ti zoom sou li pou m montre nou. La a nou wè jan fèy yo sèch atè a, ok. Fèy yo sèch. Ebyen, pye bwa sa yo n ap gade la a, yo pral gen pou fè podal ladan yo. Podal la se yon gwo sizo yo genyen. Ok, tout branch ki sòti sou ling nan ki pral enpeche moun pase oubyen k ap enpeche yon machin, yon traktè rantre nan ling nan, yo pral gen pou koupe yo. E lè w ap koupe yo, w ap koupe yo trè alinye, yon fason lè moun nan kanpe l ap gade anba, menm si ling nan te gen 100 000 pye ladan l, fò l ka gade pou l wè yo nan menm sans, nan menm nivo. Ebyen la a, Yo te fin keyi siwèl sa a, apre yo fin keyi siwèl sa a, yo te gen sa k te rele ranmase siwèl atè. Ranmase siwèl la se kisa, medam e mesye? Ranmase siwèl lan, ou fin keyi siwèl ki bon an, oke, yo ekspòte li, epi yo vann li nan peyi an tou. Yo ekspòte li, epi tou yo vann li, yo vann li nan peyi an tou. Ebyen la a, n ap montre w, oke. La a n ap montre w, lòske yo fin keyi siwèl sa a, yon sèl grenn bagay yo te ret pou yo te fè, se tou senpleman tann ti rès ki tonbe atè yo seche pou ranmase l. Epi sa w pa ta panse a, nan sa yo pile anba pye a, nan sa k tonbe atè k vin seche yo, menm jan lè w ap gade sou pay sa a la a, w ap gade fèy sèch sa yo atè a la, oke, men yo, Anba fèy sa yo, se la moun t ap ranmase sa k rele siwèl la. Ebyen, nan ranmase siwèl, oke, nan ranmase siwèl lan, moun yo te fè bon ti kòb paske gon bagay ki rele kaha. Men lakay ou te ka rele l bwat. E pa bwat katon w konnen an non, yon sòt de bwat ki fèt ansanm avèk plastik. Men yo pa menm fòm avèk bwat katon, ok. Se yon fason m eksplike w lè m di w caja, se nan langaj espanyòl la, nan langaj chilyen an, eskize. Wi, nan langaj espanyòl la. Ok. Caja sa yo, yo sèlman genyen pou mete l nan yon nivo, ok, ou mete l nan yon nivo, epi yo gen yon pri yo peye l, otomatikman ou fè yon kantite, epi bon, pa egzanp, si yo peye l 2 dola, yon egzanp, ou di bon, si m fè 10 kaha nan jounen an, ou pran 10 kaha sa, ou miltipliye l pa 2, ok, ou miltipliye l pa pri youn, epi l ap ba w x, ok. Jodi an la, nou vin montre w kòman jodi an la, moun nan Chili t ap fonksyone, men pou le moman, m ka di w tanbou lou. Paske pi fò Ayisyen, bon m p ap di 90 pousan Ayisyen, men m ka di 85 pousan Ayisyen jodi a e lakay yo yo chita yo p ap regle anyen. Se pou m montre w ou menm ki Ayiti, lè moun nan di w li rive nan epòk fredi, ok, nan peyi Chili, spesyalman moun k ap travay nan kanpamento yo, lè l di w l ap li vin nan peyi Chili l ap viv, ok, Moun k ap travay nan kanpamento yo, a vle di nan jaden, lè moun nan di w, moman sa, depi l fè sa l rive mwad me, ok, li pral fè jen, jiyè, out, li ka di w l p ap regle anyen pandan se 4 mwa oubyen 3 mwa, s on reyalite, se pirman verite. La, lè m t ap pale w de Podal talè an, Yo pral koupe yo, men yo p ap peye yo nan pri serye. Imajine w, ou menm ki lakay ou k pa konnen, espesyalman moun an Ayiti, ki pa konn valè peso chilyen an genyen, si chak pye sa yo ta ba ou la 1000 pèso oubyen yo ba ou la 800 pèso oubyen 900 pèso, e w ap gade pou w wè, ban m fè yon ti zoom sou pye yo pou m montre w. Sa s on sèl pye. M pral pran l nan liy nan la, yon fason pou m ka byen montre w li. Oke l? Oke. Sa se premye pye an w ap gade devan. Bon, m ka di, siwèl sa, s on ti siwèl piti. Pou ki rezon? Gen pye siwèl ki pi gwo, paske chak ane k pase sou li, se pi gwo l ap vin pi gwo. Ok, an tèm depesè, l ap vin pi gwo, pyebwa ap vin pi gwo. Sa a se yon ti siwela wòwòt, pou ki rezon? Paske gen yon seri de pye siwèl lè w ap gade yo, yo tankou pye mapou, yo gwo anpil. Ebyen la, bon nou p ap di pye mapou, men n ap mete l nan yon nivo, an tèm depesè, li vrèman gwo. L ap fè de twa fwa sa a, jiska 4 fwa l menm. La a, lè yo mande w pou mete l nan yon nivo pou koupe l, tout ti branch sa yo w ap gade la, Ou pral gen pou sote tout ti branch sa yo ki nan tèt la k ap monte an. Ok, li pa gen dwa rive nan yon nivo depase pou lè moun nan met yon echèl. Ok, pou lè l met yon echèl pou l keyi siwèl la pou l deranje l. Ok, men la a, se pou m montre nou, moun nan Chili nan moman la p ap regle anyen serye. Sèlman moun ki t ap travay nan emplesa yo. Lè m pale w nan emplesa, Ayiti nou konn di moun ap travay nan yon konpayi. Ok, nou konn di moun ap travay nan yon konpani. La, lè moun nan ap travay nan yon emplesa, li pa kite l pou l vin nan kanpamento an. La, l ap travay nèt ale li menm. Men yon moun k ap travay nan jaden l gon epòk, ok, li gon epòk li rive, li p ap jwenn travay. Paske kondisyon yo pa reyini, paske tout sa k te pou fin keyi, fin keyi, gon sèl bagay ki rele podal ki genyen nan tout domèn yo. Men podal la pitit mwen se pa yon bagay ou panse ki dous. Pou moun ki viv Chili, gen moun la k ap gade m Etazini la, big up pou nou. Anpil nan yo ki te pase nan jaden Chili, bon ki pran wout la gras a Dye ki rive jodi a k ap viv nan yon lòt vi. Malgre yo kontinye ap travay, yo stil ap redi di, men se yon diferans ki gen ant 2 peyi sa yo. Brèf. Ebyen la medam e mesye, la medam e mesye nou ka wè, Pye bwa sa yo pral gen pou podal yo nan mwa k ap vini yo. Men, nan peryòd y ap gen pou podal yo a, ou pral gen yon tanperati kote ou pral jwenn k ap desann a 2 degre sèlsiyis, 3 degre, poukwa pa 0 degre sèlsiyis, kote moun nan vin nan jaden an nan yon peryòd X ou Y, lè l vin la a, si l debake nan chan an l rive a 8 è nan maten, a 8 è li rive al ka 10 è l poko ka travay pou ki rezon? Pye bwa yo plen nèj, menm men l te mèt te gen gan, ebyen li pap ka fonksyone, ok. La n ap fè yon ti kout zoom sou konpani sa la, sou Oficina Empresa sa, ok. Ok, sa se Oficina Empresa. Ok, m tou fè yon ti kout, yon ti kout kamera sou li nèt pou m montre nou. M ka pouse zoom nan tou si m vle. Ok. La, nou ka wè, otomatikman moun nan la, se pa anyen serye l ap regle. Lè l vin la, li sèlman vin defann kòb manje l ak kòb kay li. Men se pa tout moun ki ka defann kòb manje ak kòb kay la la. Paske lè w vin la fredi nan mouda w, fredi a rèd nan kò w, w ap travay, ou ka pa menm ka fè 25, 30 mil pèso pa jou. Sa pral depan paske gen moun ki ka travay kon lòt. Gen moun kèlkeswa jan sa ye l ap fè yon 30 mil, yon 40 mil pèso. Ok. Men, lè n ap pale nou sipoze mete l nan nivo pi ba a. Nou dwe mete l nan nivo pi ba a pou nou montre w. E gen moun la k ka vin la, se kòb manje ak kòb kay l ap vin defann sèlman. Sa vle di moman sa li vrèman difisil. Moman sa si w yon moun Chili, si w ta wè yon moun Chili pa ka sipòte w an Ayiti, pa di se kò l l ap kale paske reyalite peyi Chili spesyalman a moun k ap viv nan kanpamento oubyen andeyò jan n vle rele l la, moun sa yo pa gen gran choz nan men yo ditou. Paske fò yo peye kay, fò yo manje e lavi Chili pa yon piyay. Paske vi an de jou an jou bagay ap ogmante. Ok de jou an jou bagay yo ap ogmante. Jan nou te panse anpil moun te konn di n Chili lavi an pat two chè. Lè w fè kòb ou ka ekonomize l. Wi men gon jan w bezwen viv. ou p ap ka fè ekonomi isit nan peyi Chili. E si responsablite w anpil, ok, si responsablite w vrèman anpil nan peyi lakay ou, kite de twa timoun Ayiti pou y al lekòl, ok, pou peye kay, si ou te deplase kite madanm a pitit ou pa t gentan kite yo nan yon kay, se sou kont sa w ap fè isit, lekòl, kay, manje e tan dotre choz ye. Ebyen, medam e mesye, m ba w garanti, isit nan peyi Chili, ou ka mande nèg a prete 50 mil pèso, l di w l pa genyen, se yon reyalite. Ou ka mande l prete 50 mil pèso, li di w li pa genyen, ou mèt kwè l, se yon reyalite li dekri ba ou. Se yon reyalite. Pou ki rezon? Se paske lè w rive nan peryòd sa yo, depi w fè sa w rive mwatye mwad me, jodi an 19, depi w atake mwad me, tout nèg ki konn travay nan jaden sispèk, paske yo pa gen pèsòn ki pral rele yo pou yo al travay. A kèlke ra, a kèlke ra eksepsyon, kèk grenn moun ki gen papye nan peyi Chili, Si lòt emplesa, gen yon seri de emplesa ki pa gen rapò a jaden ditou, bezwen moun pou travay, gen plas, gen vag, ebyen w ap jwenn moun sa yo, jwenn posiblite pou y al tcheke yon plas travay pou y al degaje yo. Men al degaje a se pa gran choz. Se leve nan fredi an, mete 5, 7 gwo rad sou ou pou degaje w, met grenn nan mouda w, pou pran lari an, te mèt te gen nèj ap tonbe ou pat wè devan, fredi ap manje mouda w, ou pa gen dotre chwa ke ale paske fòk madanm ou manje, fòk pitit ou manje, fò w peye kay, ebyen ou pa gen le chwa ke sòti al travay. Ebyen jodi an la, nou fè videyo sa pou nou montre w kòman reyalite a ye nan peyi Chili. Lè yon moun vin la, e sa k fè w ap wè depi moun vin travay nan jaden, nèg ki konn reyalite Chili, ki gen 4, 5 an, ki gen 2, 3 zan isit, moun ki gen 2, 3 zan isit nan peyi Chili, ki gentan konnen reyalite peyi Chili, ebyen li menm, li pa fè dotre chwa, lè l vin nan jaden an, li vin travay. Otomatikman li vin nan jaden an, li vin travay, ebyen li pa fè lòt bagay, ok, ke travay. Pou ki rezon? Paske l konn gon moman k pral rive bagay yo p ap dous. Li gentan konnen si l kòmanse travay serye nan jaden Chili depi mwad novanm, bon m mèt di oktòb. Li kòmanse travay depi mwad oktòb trè serye. L ap travay kif kif nan jaden an san rete. Ebyen, lè l ap travay kif kif nan jaden an san rete, kisa l fè? Li sèlman vini, ok, li sèlman vini, depi l goute yon bagay nan maten, li la pou l kite jaden an, pou l fon bese nan ton l ap travay la. Sèlman lè l fè 2 zè, 2 zè edmi, poukwa pa 3 zè, sa depan de lè foundo a. Lè yo di foundo, se jaden an. Ok? Paske tout jaden isi striktire, eskize, tout jaden isi byen striktire, yo gon lè pou antre, yo gon lè pou sòti. Se chwa pa w. Lè w vin travay nan jaden, ou p ap travay a moun. W ap travay sou kouraj ou. Ou ka fè 10 pye bwa ou deside al chita, that's your choice. Ou fè sa w vle, ou granmoun, ou pa timoun, ok. Ou fè chwa w vle, ou pa timoun. Aki zanmi m, m salye w, m salye w, nèg Chili, m salye w frè m. Ou fè chwa w vle, ou granmoun, ou pa timoun. Otomatikman ou fè sa, ou vin travay. Nèg la pa fè lòt bagay, li goumen jodi an la si l ka fè 200 pye, l fè 200 pye. Ou menm si w fè 100 pye, ou fè 20 mil, li fè 40 mil on egzanp. Ebyen, li kouvri 2 fwa travay ou nan yon jou. Si w fè 200 mil pèso, non, si w fè 100 mil pèso pou semèn nan, ok, a 20 mil ou fè 100 mil, li menm li fè 200 mil. Ebyen, li gentan travay nan yon nivo pou lè moman fredi a met pye, e se yon konsèy n ap voye bay kèlkeswa moun, ok, k ap travay isit nan peyi Chili, se yon konsèy nou voye bay pifò moun k ap travay isit nan peyi Chili. Depi se nan jaden w ap travay, depi se nan jaden w ap travay pou fòs ponyèt, ou oblije met grenn nan mouda w. Depi se pou fòs ponyèt ou vin travay, ou oblije met grenn nan mouda w pou ki rezon? Se paske si w pa tou reziyen w depi kounye a w fè yon sèl sakrifis, ok, ou reziyen w fè yon sèl sakrifis, si se 6 mwa ou fè ap travay, 6 mwa ou fè ap travay trè serye, ok, si se 6 mwa ou fè ap travay trè serye, bon, e nou ka konprann, m ap pase vizite lòt jaden. Pou m ka ba nou plis detay konsènan agrikilti nan peyi Chili. Si se 6 mwa travay pou nou pa pèdi fil dide a, si se 6 mwa w ka fè w ap travay, gason pa kanpe, ou fè l. Pou lè 3 mwa sa a rive, 3 mwa fredi a 2 degre sèlsiyis, fredi a 3 degre a 0 degre sèlsiyis, dèfwa ki enposib pou moun travay. Ok, ou pa gen dotre chwa ke ret lakay ou. Paske, malgre ou ka toujou jwenn yon ti kote w al degaje w, se chwa pa w. Ou ka toujou jwenn yon ti kote w al degaje w, se chwa pa w. Ok, ou ka jwenn yon kote w al degaje w. Ebyen, otomatikman ou jwenn yon kote w al degaje w, sèlman al fè kòb ki rele kòb pou peye kay, pou manje. Men, ou p ap jwenn pou voye bay moun Ayiti. Sa vle di yon moun Ayiti, depi w wè yon moun te konn sipòte w, menm si se te mari w ki t ap viv nan peyi a, li te kite w a de twa timoun. Lè l voye yon ti kòb ba ou, lè l voye yon ti kòb ba ou nan peyi Chili, l redi l fè l, paske bagay yo pa dous jan n panse a. Dèfwa n konn panse depi moun nan ap travay, pouvi ke ti kòb li an gon plis valè ke lakay ou, l fè plis kòb pase w nan yon jou. Ou ka met nan tèt ou bagay yo tèlman dous. Kou siwo myèl, ok, ou ka met nan tèt ou bagay yo tèlman vrèman dous tankou siwo myèl, lè l voye kòb ba ou, ou pa fè lòt bagay avè l ke achte grèf, al nan studio tout jounen, wi fò w fè kò w bèl, ou sipoze fè kò w bèl, eskize, ou dwe fè kò w bèl, men imajine w ap viv nan yon peyi, eskize, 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 n ap fè yon ti pale an chilyen la. Hola amigo, ¿cómo estás? Bien, pana. Sí, sí, estoy grabando de video aquí para mostrar Haití cómo es la vida en Chile. Sí. Yo tengo un preguntita. ¿Cuál es el problema en Chile? Porque en este momento la vida es muy cara. Dígame. ¿Y en Haití? No, aquí, aquí, pregunto aquí, ¿cómo es la vida aquí en Chile? Porque en este momento todo, todo son cara. Todo caro. Sí. ¿Cuál es el problema? El problema es que subió mucho el dólar y ¿Cómo? El petróleo subió mucho. Sí. Subió mucho el dólar. Sí. Y ese es el problema, que viene mucho el petróleo de afuera, pues, entonces de afuera viene refinado. De aquí se va el petróleo crudo. Sí. Y de allá vuelve petróleo fino, pasado fino. Pero lo que pasa es que allá, para acá, ahí es donde el problema. Ya, esa es la verdad. Es, este mundo hay mucho problema. Sí. Mucho problema. Gracias, amigo. De problema. De problema. Sí. ¿A dónde vas ahora? Para allá. ¿Y a qué vas para allá? Allá, para allá. Voy en el campo. ¿Vaya a trabajar? No, trabajar no. Estoy trabajando ahora mismo. De grabación, amigo. Ah, estás trabajando. Sí. Gracias, amigo. ¿Cómo voy hasta allá? ¿A dónde? A preguntar, a decirle que me vengan a buscar ahí. Esto. Estoy en Pana. Es tu negocio. Sí, pues estoy en Pana. ¿A dónde va ahora? Ahí, pues, ahí en ese camino, para abajo. Ya. Y ahí. Ya. Gracias, amigo. Vale. Pero ¿y cómo lo hago? Gade, vale. Si, si. Nou ka konprann, medam e mesye, e nou t ap fè yon ti pale avèk yon chilyen ki pa t ba nou pèmisyon pou nou filme vizaj li. Ok, misye gen ti kamyonèt li. Misye al achte plizyè ti bagay li mete dèyè l, l ap mache vann. Paske jan m di nou an, moman sa pa yon moman ki dous. Ok, moman sa, malgre talè lè n t ap pale, Nou t ap pale sèlman pou, nou t ap pale sèlman pou Ayisyen. Men kèlkeswa nasyon isi, espesyalman k ap viv nan kampo a, men ou konnen, Chilyen an li menm, lè n pale, n te pale pou Ayisyen. Men Chilyen an li menm, oke, li lakay li. Anpil nan yo pa nan fèm kay. E Leta pran responsablite ba yo kay. Anpil kote nan Chili, se Leta ki konstwi yo. Yo peye yon monnen pou yon peryòd de tan. Yon peryòd de tan, 10 an konsa. Aprè yo fin peye li, epi aprè yon 10 ane, e kay la vin pou yo, ok. Yo sèlman konn y ap peye taks, y ap peye bil dlo kouran, epi tèt frèt. Sa vle di moun sa yo gentan lakay yo deja, ok, yo gentan lakay yo deja. Otomatikman moun nan gentan lakay li, li san pwoblèm konparativman avèk ou menm Ayisyen ki vin la, ou pa gen lòt rekou, si w pa travay, ou pa gen dotre moun ki ka sipòte w, paske otomatikman ou kite lakay ou, Ayiti, se kite w kite l avèk anpil moun ki gen espwa sou ou. Ok, ou kite l kote yon pakèt moun gen espwa sou ou, ou menm ou pa ka gen espwa sou lòt moun. Paske si anpil moun gentan gen espwa sou ou, si ou kanpe nan sa w ap fè kòm misyon, ou pa jwenn travay pou fè, sa vle di bagay la p ap dous ditou. Ebyen, sa nou vle fè w konprann, pou n tounen nan sa n t ap pale talè a, ou menm, lè yo fè sa, moun nan ap travay Chili, mari w, oubyen yon frè kèlkonk, Li voye yon 50 goud pou ou. Lè w ale w al pran l, bon, pouvi ke w pa konn doulè kòman kòb la fèt. Yeah, ou pa konn jan kòb la fèt, ou pa konn mizè ki fè kòb la fèt. Ou pa konn pa ki mwayen moun nan pase pou l fè kòb lan. Sèlman, lematen l sòti ou konnen w p ap jwenn li o telefòn paske l al travay. Li di l al travay, li okipe. Ebyen, lè l di l al travay, ou pa ka jwenn li nan telefòn, ou gentan konnen nan espas 3 4 è, moun sa a li ankò disponib, ekskize l gentan disponib pou jwenn li pou pale ansanm avè l. Ok, moun sa a li gentan disponib pou jwenn li, ok, pou pale ansanm avè l, swa mari w, ou mande l kòman l ye, brèf. Ebyen, lè l voye 50 goud la ba ou, se pa fè studio, al bay studio l, al fè abòdman studio, ale se mete grèf tout jounen. Wi ou ka fè kò a bèl, se yon fè nòmal, kò a mande pou l pwòp, paske se yon kado de Dye. Men si tout sa yo voye ba ou, ou gaspiye l, e lè moman sa a rive, lè moman sa a rive, kòman w ap jere tèt ou? M ta renmen konnen, lè moman sa a met pye, ou menm, lè nèg la fè 50 goud li voye ba ou, lè l voye yon 200 dola, yon 100 dola, yon 150 dola ba ou, tout tan w te ka pyese, ok, ou te ekonomize yon ti bagay, menm lè l di w a cheri poko gen anyen non. Men ou menm ki te gentan konnen kòman w jere tèt ou nan zafè ekonomi, kòman w jere tèt ou lè l voye yon 200 dola ba ou, lè l voye yon 150 dola ba ou, wi lavi a chè nan peyi Dayiti m konn sa. Anpil nan nou pral di misye ap pale men misye pa konn kòman vi a chè nan peyi Dayiti. Yeah mwen konn jan vi a ye nan peyi a. Mwen konnen jan l ye se la m te ye ok. Mwen konn jan vi an ye. Men mwen vle pale konsènan yon moun ki deside fè gran panpan, se konsa n rele yo lakay nou, ki deside fè gran panpan, ok, ki deside fè gran panpan, depi w deside fè gran panpan, m ba w garanti w ap wè kaka w ap pase nan dlo san grès. E konsa n oblije pale kreyòl la jan l ye a. Bon, medam e mesye, pandan m ap pase la, mwen wè ti pye zoranj sa, m vle fè yon ti analiz sou li. M vle fè yon ti pwen sou li. Wè, ti pye sa chaje zoranj. Ok. Bon. Wè la, chaje zoranj. M ap kite l konsa paske m pa vle moun yo vin ban m pwoblèm pou yo panse se yon bagay mal m ap ankete de yo. Ok. Ti pye zoranj sa n ap gade la, medam e mesye, nou wè l chaje zoranj. Ebyen chilyen konsidere zoranj si nou wè a, kit zoranj sik ou kit zoranj dous, kòm flè. Sa vle di ou wè pye zoranj sa n ap gade la, li pwobab, bon se pa pwobab, se sa l ye menm. Pye zoranj sa n ap gade la, li vini l fleri, li pouse ti grenn yo, jiskaske yo vin bon, yo vin rèk, yo vin mi, y ap tonbe la a, fè fimye. Pou ki rezon? Nasyon chilyen an pa bay zoranj si, pa bay zoranj dous regle anyen pou li. Pandan lakay nou, Nou wè ki valè zoranj dous genyen, ki valè zoranj si genyen. Ok? Ki valè zoranj dous a zoranj si genyen. Ebyen la a, wè la, nan tout lakou w pase, pi fò w ap jwenn gon pye zoranj. Ok? W ap wè gon pye zoranj. Men m ba w garanti, pa met nan tèt ou pye zoranj sa yo pral sèvi anyen pou chilyen an, paske l pa bay zoranj regle anyen pou li. Se kite yo la kòm flè. Ok, m fè yon ti pouse l pou n ka wè lakou yo. Ok, se kite l kòm flè. Yo pa bay zoranj regle anyen pou yo. Zoranj sa yo n ap gade la, medam e mesye, yo sèlman la ke yo gade yo kòm flè. Bon, son pandan n ap pase nou pa t ka pa fè yon pwen sou sa pou moutre w valè zoranj si gen lakay nou, valè zoranj dous gen lakay nou. Paske mwen menm, m sonje depi aprè, depi aprè nèg PHTK sa yo fin pran peyi an an otaj, depi aprè Tèt Kale fin pran peyi sa a, kòm se peyi manman yo ak papa yo, ebyen, yon pakèt bagay nan peyi Dayiti, yon pakèt bagay nan peyi Dayiti, valè yo ogmante, kou lavi a vin pli di. Pa egzanp, yon moun k ap viv Ayiti, yon sak zoranj li genyen, li ka vann li plis ke 1000 dola. Pandan, hola, hola, pandan w ap gade pou wè, nou menm lakay nou, ok, eskize, yo menm, yo pa gade l pou anyen. Ok, yo pa pran sa pou anyen. Yo pa pran sa k rele zoranj si, zoranj dous pou anyen. Bon, sa se koutim yo, sa se e vi pa yo. Men nou menm Ayisyen, lè n jwenn yo, n kraze yo. Paske n abitye ak ti zoranj si nou, ti ji zoranj dous nou. Ok, se pou montre w kòman chilyen an pa pran zoranj si, zoranj dous pou anyen, medam e mesye. Ok, n ap vanse pi devan pou n rete nan manman koze an, ki se moman sa a, ki se invierno an, ki se moman, ok, moman sa a ki se yon moman, menm jan lakay ou konn wè lè w fin travay nan pitimi, nan mayi, jaden vin sèch, ou vin gade se zo pye bwa w ap gade, zo pye mayi, zo pye pitimi w ap gade, ebyen, se konsa l ye isit. Ok, se kounya, se konsa l ye isit nan moman n ap pale ansanm avè w la. Chili pou le moman, moun k ap travay nan jaden p ap jwenn anyen pou yo fè an tèm daktivite. Se kouche lakay ou, bay fredi manje w, paske pa gen kondisyon pou fredi pa manyen w. Pa gen kondisyon pou fredi pa manyen w. Pou ki rezon? Paske fredi nan peyi Chili pa piyay. M panse nou poko viv. Pou moun k abitye viv nan peyi ki fè frèt, tèl ke Kanada, ou gen kèk pati nan Brezil ki vrèman fè frèt, yon egzanp Santa Catalina. Moun Santa Catalina, m salye nou nan moman n ap gade videyo a la. M salye nou. Ok, paske m konn sa sa vle di fredi an tou. Nan zòn Santa Catalina jodi a la, li fè vrèman frèt. Nan zòn sa yo, moun yo abitye avè sa k rele fredi 2 degre Celsius, 3 degre, poukwa pa 0 degre Celsius. Menm jan isit Chili, fredi a konn tonbe nan nivo sa a. Ok, fredi a konn tonbe nan nivo sa a. Ok, fredi a konn tonbe nan nivo sa a. E nan mwa k ap vini an la, ou pral jwenn yon fredi k ap tonbe nan nivo sa a la, nan nivo 2 degre, 0 degre Celsius, 2 degre. Nan nivo 0 degre, 2 degre Celsius. Ok, sa vle di, nou ka wè, medam e mesye, kòman bagay yo ye isit nan peyi Chili. Sa vle di bagay yo pa fasil ditou ditou. Ok, yo pa fasil ditou ditou. Ok, yo pa fasil ditou ditou. Ok, yo pa fasil ditou pou moun k ap viv nan peyi Chili nan moman la, jan m te di w la, espesyalman moun k ap viv nan kanpamento, otreman di nan jaden. Sa vle di moman sa a, piga w krisifye mari w, oubyen gran frè w la, oubyen kouzen w nan, oubyen zanmi an k konn sipòte w ann Ayiti, Zanmi an k nan peyi Chili k konn sipòte w la, pa kondane l nan moman an. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Paske bagay yo pa dous. La nou kap gade tout oh bagay yo pa dous ditou ditou ok bagay yo pa dous ditou yo pa dous ok yo pa dous nan moman moman an se kite jaden yo lage chwal ladan yo. Ok. Lage chwal ladan yo pou yo galope. Pou yo jwenn zèb sèch pou yo manje. Paske moman se moman pa yo li ye. Ok. Sa vle di yon moun ki gen moun ou Chili k ap viv. Si w wè moman sa a rive l pa ka sipòte w finansyèman, pa klouwe l, pa kondane l. Se pa fòt li. Moman an pa pwopis. Moman an ti sa l ekonomize, se pou l jere tèt li. Ou menm ou lakay ou. Ok, kèlkeswa fason w ap viv. Men li menm ki aleksteryè, k ap viv andeyò peyi l, se pa menm bagay konparativman avèk ou menm k ap viv nan pwòp tèritwa w, k ap viv lakay ou, se pa menm bagay. Ok. Se pa menm bagay ansanm avèk moun k ap viv, ok, moun k ap viv nan peyi Chili jodi an la, bagay yo pa fin dous, paske chak fwa peryòd sa a rive, Moun ki konn travay nan jaden konn sa sa vle di. Se sa ke m te di nou talè a, nèg ki gen iks tan nan peyi an, ki konn peyi a byen, ok, nèg ki vye wo nan tè sa, ki la a toujou, ki poko fè tantativ pou ale pran wout la a pye pou rive Meksik, ok, moun ki poko fè tantativ pou pran wout la ale Meksik yo, moun sa yo ki nan tè sa a gentan konnen, moun sa yo ki nan tè sa a gentan konnen, moun sa yo ki nan tè a gentan konnen, peryòd sa a p ap dous. E sa k fè l tou se yon ti kòb. Nan tout sa l ap fè kòm bon jesyonè, li toujou sere ti kòb pou lè moman sa a rive, pou l pa enbranle li. Paske moman sa a, se pa yon moman ki dous. Dayè ou konnen lè w chita lakay, fredi nan kò w, ou manje plis. Ou chita lakay, ou pa gen lòt aktivite w ap regle ke sèlman gad televizyon e lè w ret nan kay bil kouran an ok bil kouran an bil dlo ogmante se pou moutre w otomatikman ou pa gen anyen w ap regle bagay yo pi konplike pou ou paske lè w sòti a 7 è oubyen 5 è nan maten bonè w al travay 4 è sa pral depan de a distans kote w pral travay la. Lè w rive nan peryòd sa a ou al travay, ki sa l ye? W al travay nan objektif, ok, pou fè kòb. W al travay nan peryòd sa yo, lè w leve 5 è nan maten, ou gentan kite lakay ou, sa pral depan de kote w al travay la. W al travay, ou la pou kite jaden 3 zè, 3 zè edmi, sa pral depan de campo a, jan m te di nou talè a. Chak empresa isit nan zafè agrikilti, chak empresa isit, chak gwo fundo, oubyen n ka di l an bon kreyòl, chak jaden, yo gen règleman entèn yo. Yo gon jan yo fonksyone. Genyen depi w antre ladan l depi avèk 5 è, ou la pou sòti a 3 zè. Bon, nou p ap di 5 è, ou kite lakay ou 5 è. Gen ou kòmanse travay a 7 è, eskize. A 7 è ou kòmanse travay, ou la pou fin travay a 2 zè edmi, 3 zè, 2 zè. Sa pral depan de jan, sa pral depan de mòd de fonksyonman empresa sa a ke w al travay anndan l lan. Ok, sa depan de mòd de fonksyonman empresa sa a w al travay anndan l lan. Medam e mesye, m oblije kite machin mwen lakay. Mwen pran yon bon bisiklèt ke m genyen. Se mwen kap filme ok kameramann mwen pa disponib se mwen kap filme pou m ka montre nou reyalite a kòman l ye nan peyi chili pou m montre nou kòman moun ki viv, ki vin viv nan peyi Chili, e kòman bagay yo ye pou yo. Nou vle montre w ke fason ou menm ou panse vi a ye nan Chili, fason ou te ka panse yon moun ki vin viv Chili, bagay la dous, ebyen li pa dous ditou. Non, ditou, ditou li pa dous. Paske yon moun k ap viv isit nan Chili, e jan moun yo konn di w lan, bagay la pa peta w. E konsa m konn tande yo di l, bagay la pa peta w. Se pa annik vin avèk, vin avèk kiyè w, vin bwè bouyon. Non, li pa piyay. Paske, isit, nan peyi Chili, depi l fè sa, ou rive nan peryòd ivèno an, oubyen lè n ap di lakay nou an ivè, depi w rive nan peryòd frèt la, peryòd dan sere a, peryòd grenn nan mouda a, e pa tout moun k ap ka sipòte al travay, al fè podal, jan m t ap eksplike nou talè a. Podal lan, se lè pyebwa elaji twòp, tankou jan n ap gade pye bagay sa yo ki sòti sou wout lan, lè li elaji twòp, nou koupe l. Menm jan lakay nou, nou konn di n ap bay pyebwa a fòm. Ebyen, se sa k rele podal la. Oke? Men, gen de pyebwa k rive anfas ou, gason m, avèk yon echèl men wotè nan men w. Fò w trè pridan pou bwa pa pete tout zòrèy w, tout zye w. Paske gen plizyè moun nan peyi Chili, isit, mwen menm ke m konnen, ke nan fè podal, nan fè podal, ebyen, jodi an la, ki pèdi yon zye, ki vin bòy. Oke? Genyen jodi an ki vin bòy. Ok, sa k koz sa? Se paske nan moman fredi an, nèg la ap degaje l kou mèt Janjak pou l wè pa ki mwayen li ka sòti tèt li, pa ki mwayen li ka travay, non sèlman pou l voye lajan nan peyi l bay pitit li, madanm ni pou sipòte fanmi l, avèk pou l ka peye kay isi, pou l manje, pou l peye bil li. Paske bagay yo pa fin jan n panse an, se pa kòm de lo a bwò. Men lè w isit ou vin isit frè m, jan Tony Mix di nan mizik li an, lavi pa fè kado. Depi w vin la frè m, se touse pantalon w, met grenn nan dada w frè m, pou travay. E sitou si responsablite w lou nan peyi Dayiti, ebyen ou gen anpil bagay nan men w zanmi m. W ap gen anpil bagay nan men w pou fè. Ok. W ap fè anpil, w ap gen anpil bagay nan men w pou fè. Ok. Sa vle di se konsa. Talè a lè m t ap pale a chilyen an, m mande misye sa k pase ki fè peyi Chili, bagay yo vin yon ti jan konplike konsa, lavi a vin di. Misye di m, bon, sa se yon fason misye eksplike. Misye di gen moun ki sot deyò ki vin nan peyi a, ki vin rann peyi a chè. Bon, m panse misye vle pale espesyalman a Bolivyen yo. Paske nan moman la, gon fenomèn nan peyi Chili. Bolivyen yo, eskize, tèlman anvayi peyi Chili. Bolivyen yo tèlman vin la an pil. Yo vin la pa pil e pa pakèt. Ebyen, la a mèt la, bagay la pa fin dous pou yon seri de moun. Ok, lavi a vin pi konplike. Ok, lavi a vin pi konplike nan peyi Chili. Sa vle di, lè w gen Bolivyen ki la, ou gen Venezyelyen ki la, ikonpri nou menm Ayisyen. Ok, ikonpri nou menm Ayisyen ki la. Ou gen nou menm Ayisyen ki la a tou. Ok. E gen lòt nasyon toujou. Pelwano, nasyon Pewou an. Ki la. Sa vle di Chili se youn nan peyi, pou le moman, ki gen anpil imigran ladan l. Se youn nan peyi nan Amerik di Sid lan la, ki gen plis lòt nasyon vin viv lakay li. Nou sonje yon epòk se Brezil ki t ap mennen. Paske lavi a pa t two chè Brezil, men pou le moman, sou gouvèneman Jair Bolsonaro an, ebyen, misye, kòm nou konnen l deja, pouvwa misye a pa pouvwa malere. Pouvwa sa pa pouvwa malere. Ok. Pouvwa sa, se pouvwa nèg k ap domine klas ekonomik lan. Se pou nèg k ap domine Ok? Ekonomi an nan peyi Brezil, ebyen se moun sa yo k ap pi rich. Poutan moun ki pi pòv ap vin pi pòv. Ok? Jodi an se pou nou montre w kòman jodi an la yon moun ki nan peyi Chili se pa grand choz. Ok? Nan peyi Chili, bagay yo pa fin dous pou Ayisyen ki nan tè a la paske moman la se dan sere sousi kontre li ye. Dan sere sousi kontre. Paske Ayisyen gen kouraj yo ka travay, yo konn travay. W ap wè gen yon seri de Ayisyen isi ki tèlman gentan konnen gon moman kon bagay yo pral ye. Ebyen, anpil Ayisyen konn travay sa k rele de turno a. Sa vle di yo travay 2 fwa nan yon jou. Moun k abitye viv Chili. N ap eskize nou. Moun k abitye viv Chili, espesyalman ki konn travay nan jaden, konn sa k rele second turno a. Ok? Li konn sa k rele de turno. Ki vle di li travay jodi an. Li travay jodi an. Ok? Li travay jodi an. E pi demen si Dye ve. Non, li travay jodi an, eskize. Li fin travay jodi an. E pi menm jodi an ankò. Ok? Menm jodi an, li rive lakay li nan lè 2 zè. E pi 3 zè, yon lòt machin gentan pase pran l. Brr, nou pete boure. E pi n al fè kisa? N al kontinye travay. Pou ki rezon? Paske nèg la gentan konnen moman ivè la, moman yo di k fè frèt anpil la, moman lè w kouche anndan lakay ou, oke, tout bagay menm rad ou met sou liy fè nèj. Ebyen moman sa a, se moman ki santi kri, jan n te ka anplwaye l lakay nou, ekspresyon nou te ka anplwaye, nou te ka di, se moman ki trè santi di, ki pa dous ditou. Ok? Se moman ki pa dous ditou, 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 espesyalman pou nou menm Ayisyen. Rezon k fè m di pou nou menm Ayisyen, se paske responsablite nou antanke Ayisyen, li vrèman anpil, ok, responsabilite nou antanke Ayisyen, li vrèman rèd anpil, ok, li vrèman rèd anpil, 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 se sa k fè lè nèg lan isit, l oblije konn travay yon bagay ki rele dezyèm toulno, jan m di nou an, li travay dezyèm tourno nan objektif pou l kouvri sa, pou l kouvri yon seri de feblès, lè bagay yo vin twò di nan men l, ok, lè bagay yo vin twò di nan men l, pou l kouvri yon seri de feblès, pou l ka jere fanmi l, pou l fè yon pakèt bagay, pou l peye bil li, pou l peye lekòl pitit li, pou l peye kay pou l dòmi, pou l peye dlo kouran, paske lè w la, m di w sa deja, m te di w sa deja, lè ke ou fè sa, ou ret lakay ou pa al travay, se moman ou manje plis, ok, se moman ou manje plis, ok, se moman ou manje plis, la, nou pral fon ti pale de Uba, ok, pandan nou rive la, nou wè pye rezen sa, mwen m pap ba nou manti, M pral pwofite pran kèk grenn rezen m manje pase jan l ye la yo pa okipe li. Wè, sa atè yo koupe l lage. Se kòmsi l genlè anmède yo. Oki yo koupe l lage. Mwen menm sa k rele rezen an mwen m renmen l anpil, m pap ba nou manti. Konprann, m renmen l anpil. Sa se rezen blan an. Nou ka wè l, oke. La. Wè l, li chaje grenn ki pa bon, men chaje grenn ki bon ladan l. Ebyen, se fason sa, ok, se fason sa, rezen donnen, ok, rezen donnen isit. Bon, m pap di isit, se pa mwayen sa, yo rann rezen donnen nan peyi sa yo. Ok, m panse menm lakay nou tou. Boulos k ap gade m jodi a la, ki gen ti pye rezen l la mèt la k ap fè moun depanse pil kòb, wè l. Nou ka wè rezen an la, e se pa yon mès afè. La yo kite l pouri, ok. Yo kite l pouri, paske li pa gen moun, bon, se yon rezen ki just leve pou leve. Sanble la, se yon kote ki te gen moun ki te abite ladan l, ki vin pa gen pèsòn abite ladan l ankò. Ok, li pa gen pèsòn abite ladan l ankò. Ok, si m te jwenn kèk moun la, m te pale ansanm avè yo, m te mande yo nan ki objektif, pou ki rezon rezen sa ret ap gaspiye la. Poutan s on bèl rezen. Ok. Rezen sa, m ap di nou sa, se avè l yo fè sa k rele diven blan an. Ok. Bon, mwen m ap pran tout kòn nan nèt mwen menm. Èske nou wè? Wè l? Mwen menm sa, tout wout la la m ap kraze l. Wè sa? Li dous anpil. Sa vle di se pou montre nou, ok, gon seri de bagay, Ayisyen k ap viv isit, yo liks devan Ayisyen k ap viv nan peyi, an Ayiti. La, nou wè kòman l ye. Talè m pral gen pou m pase nan yon jaden kote m gen posiblite pou m rantre, pou m ba nou yon seri de detay, ok. La gen plizyè kalite rezen. Bon, la medam e mesye, eskize, te gon ti koupi. Ok, nou pa t ka kontinye, eskize, kontinye pale konsènan rezen an. Ok, konsènan wouba, ok, anvan wouba sa a resi bon, li gen anpil travay ki fèt ladan l. Ok, e m pral nan yon chan wouba pito, m ap kite la, m pral egzakteman nan yon jaden wouba pou m ka montre nou e pou m ka ba nou plis detay, ok, pou m ka ba nou plis detay konsènan jan bagay la ye a, epi nou ka wè gwosè grap rezen m, yon rezen blan, li vrèman dous, wè l, nou ka wè gwosè grap rezen m ki nan men m la, m tou pran, m tou pran la, m montre nou, ok, kòman bagay yo ye. Jodi a la m oblije met pye m atè sou beton an la. E m gon pakèt bagay chak jou pou m montre nou. Ok? Pou m montre nou kòman reyalite a ye nan peyi yo, nan peyi sa yo, peyi Amerik di Sid yo. Pou nou ka konnen kòman Ayisyen ki nan peyi sa yo ap fonksyone. Ok? Pou wè lè nèg la resi fon bout kay. Lè nèg la resi fon bout kay nan peyi l, pou w wè se pa dan k t ap griyen. E pa dan k t ap griyen, men se te moun ki te, eskize si n wè kamera te tèt anba, m t ap plase rezen an. M t ap plase rezen an sou bagay bekàn nan yon fason. Ok, nou ka wè ki jan m mete li. Yon fason pou m te ka filme ba nou byen. Epi nou ka wè tou, tout kote m pase antanke yon zòn, yon vil pwovens. Ok, nou ka wè tout kote m pase, se yon seri de bèl ti bagay, ok. Yon seri de bèl ti bagay, ok. Hola, amigo. Yon seri de bèl ti bagay, ok. Bèl ti wout. Nèg lakay nou ki neglije zòn pwovens yo. Sa vle di depi se zòn pwovens li ye, se pa kapital la. Kapital la pou tèt li deja meprize. Men kounye a, lè w atake zòn pwovens yo, se pousyè. Men w ka ap gade sou tout wout lan la. Imajine w m ap veyikile avèk yon, m ap woule ansanm avèk yon bisiklèt. Paske m pa gen motosiklèt, m sèlman gon machin. Ok, m gon bèl bout pikòp. Ok, m gon bèl bout pikòp. Sa vle di, m pa ka veyikile sou li. Rezon paske gen bagay pou m montre w fò m oblije desann atè a. Ok, m oblije desann atè a. Men lè m fè pakou a sou bisiklèt lan, ok, li vrèman pi bon. Yon fason, m ka sèlman mete bekàn nan, ok, m mete bisiklèt mwen dèyè machin mwen. Lè m pral pale de yon sijè, m pral trete yon sijè nan yon zòn, ok, m pral trete yon sijè nan yon zòn konsènan agrikilti, oubyen kèlkeswa bagay la, m ap antre nan menm ples la, m sèlman prezante badj mwen pou m ka travay. Y ap ban m rantre. Ok, otomatikman m sèlman rantre, m vin pale de yon sijè trè enpòtan pou m montre w kòman nou menm lakay nou si nou te òganize, si nou te gen moun kòmsi k t ap panse pou nou, kòman nou t ap vrèman lwen. Si n te gen moun, ok, ki te mete de estrikti an plas, si n te gen moun, lòske yo pran tèt leta a, se yo k ap dirije l, yo t ap gentan konnen ti pèp lan sipoze viv, li pa sipoze viv nan kras. Ebyen, Si yo te gentan konn sa nou sipoze viv, nou pa t dwe viv nan kras. Gen yon seri de ti bagay de baz, tankou bèl ti wout, limyè, dlo ki rantre lakay ou. Ok? Ou pa t bezwen ap pran bokit pou w ap pakouri kenenpòt 10 kilomèt a pye pou w al dèyè dlo. Ok? Dlo a te sèlman vin lakay ou, men k te sou yon kontè. Ok? Chak kantite dlo ou boule, w ap gentan konn ou pa ka gaspiye dlo a, ou oblije itilize l lè w gen bezwen l. Ou sèlman t ap itilize l lè w gen bezwen l, medam e mesye. Ebyen, si nèg yo te konnen lè yo pran pouvwa a, se sèvis yo te vin bay popilasyon an, grenn vòt ou ba yo a t ap retounen sou an fòm de sèvis. Lè w peye taks ou, lè dyaspora voye dola 50 li an, sou chak transfè li fè, yo pran 1 dola 50 sou li. Ebyen, si ke bagay yo te fèt nan fason pou yo te fèt lakay nou, gon seri de ti bagay de baz, se pa kay moun nou t ap wè yo. Ok? Se pa kay moun nou t ap wè yo. E pa kay moun nou t ap wè yo. Ok? Nou pa t ap wè yo kay moun. Gon seri de bagay, nou pa t ap wè yo kay moun, nou t ap wè yo depi lakay nou. Lè n vin la, ok? Lè n vin la, nou pa t ap pantan sou yo. Ok? Bon. Ok? Nou pa t ap pantan sou yo. La, m rive, ok? Nan yon pati ki trè enpòtan, m pa gen dotre chwa ke pake. M oblije pa di pake pase e a machin m abitye. Men bisiklèt la w konnen depi lakay nou abitye a ti bisiklèt nou. Ok. N abitye a ti bisiklèt nou depi lakay nou. La, m gon seri de bagay m vle montre nou. Ok, m gon seri de bagay m vle montre nou. M vle nou konnen yo. La, men sa k ap prepare pou peryòd k ap vini an. Nou ka wè jodi an la, sa yo poko bon, sa k pase gon bri la, ki yon ti jan deranjan pou mwen. Gon bri la ki yon ti jan deranje m. M oblije fè yon jan m evakye l pou m ka ba nou plis detay konsènan sa n ap gade la yo. M poko ap di nou ki sa l ye non. Men moun k abitye viv Chili, ki konn travay nan kanpamento, ki konn travay nan jaden, ok, m oblije anplwaye, m oblije anplwaye l jan l ye an, ok, pou moun k abitye viv isi, depi m di kanpamento l konn de kisa m ap pale, pou moun ki pa konnen oblije di moun k abitye travay nan jaden, ok, k abitye travay nan jaden, la, m pral montre nou e m pral ba nou detay de sa n ap gade la. M ap di nou kisa l ye talè, men moun ki konn, k abitye viv Chili, ki konn Chili, gentan wè kisa l ye. Anpil respè pou nou. Kèlkeswa kote n ye sou ti bout tè sa, paske m konn anpil nan nou te la, nou pran direksyon kay Tonton Sam, gras a Dye nou rive, ke m swete nou siksè nan tout sa ke n ap fè. Kontinye ekonomize, paske lakay moun pa lakay ou. Gon yon jou, w ap tounen lakay ou kanmenm, e fò w retounen. Tout sa n ap fè jodi a la, n ap jere l an tèm ekonomi. Fò n al envesti l lakay paske lakay pap ret konsa. Ok. Li pap ret konsa. Bon. Jodi an la, ti pati sa m vin montre nou la, li trè enpòtan. Ti pati sa, trè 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 enpòtan e 14 enteresan. Jan nou konn di, bon, pa gen moun ki pa pase timoun ki pat konnen ti slogan sa, lè w di moun nan, di w monchè se trè enpòtan, ou di l monchè 14 enteresan. La, rezen m ap manje konsa mezanmi. M pral fon kout zoom sou li, pou n ka wè, ok cheri men ni. Sa son ti bagay anpil ayisyen renmen. Men m pa konn gon seri de moun k ap gade la si yo ka devine egzakteman de kwa il en est. Èske nou konnen egzakteman kisa m ap montre la, kisa l ye? Ban m pran yon ti kout zoom sou sa k devan m nan. Aap! La, nou annafè avèk yon seri de bagay ki rele, m ap kite w devine pou kont ou wi. M ba w 20 segonn pou w devine. La, la ou genyen sa k rele mandarin. Mandarin ke anpil moun renmen. Li trè trè difisil pou wè yon Ayisyen pa renmen mandarin. Ekstrèmeman difisil. Wè. Li ekstrèmeman difisil e ou ka wè se nan mòn li plante. Bon, mwen m pa konn pou ki rezon, men sèlman m wè se nan mòn li plante. E m panse gen mandarin ki plante nan plenn tou, ok. Bon, sa a ka rive tè a se sa yo genyen nan pati anba a la, se sa yo plante ladan l, se mandarin. Ebyen, mandarin sa a, li ka pran on mwa la pou l resi bon jan l sipoze bon an. Mandarin sa a ka pran on mwa pou l resi bon jan l dwe bon an, pou yo vin kose tchal li. Pou yo vin keyi l, an bon kreyòl. Ok? Pou yo vin keyi l, medam e mesye. Ebyen, an rezime, se sa n te pote pou ou jodi an. Ok? Sa vle di, Ayisyen ki abitye travay nan keyi, nan kosetchal nan peyi Chili, paske gon pakèt Ayisyen se keyi yo keyi sèlman. Ok? Se chak fwi ki bon yo travay ladan l, pote l pa kapatcho, kapatcho yon ti sak ou met devan w, w ap pran, e w ap travay, kè w kontan, w ap fè kòb. Brèf. Se sa n te pote pou ou jodi an. Ok? Nou pase, e nou pale w de siwèl, nou pale w yon ti kal de rezen. Malgre detay pou n ba w de rezen an, n poko ba ou l non. Men nou gen pou n ba ou l. Epi, trè byento, m gen pou m tounen pou m ba w detay, plis detay konsènan sa w ap gade la jodi an la, ki se, eskize, ki se mandarin nan. M gen plis detay pou m ba ou ladan l, pou m ba w A a Z, de lè l kòmanse tou piti jiskaske l rive la, e konbyen travay ki fèt ladan l anvan li resi rive nan nivo l rive jodi an la. Ok, m gen pou m ba w plis detay de sa. Antouka, tchaw tchaw, mèsi bokou. Mèsi a tout moun k ap sipòte nou. E pa bliye e al abòne ak chanèl nou an, al abòne avèk paj Facebook nou an, abòne ak chanèl la ki se Global Haiti, ok, e a paj Facebook nou an tou ki se Global Haiti, ok, ou pap regrèt paske nap pote anpil enfòmasyon pou ou konsènan peyi sa yo, peyi Chili, trè byento n gen pou n al Brezil, pou n al fè kèk preparasyon pou n montre w kòman lavi ayisyen ye nan peyi sa yo, nou gen pou n pase nan plizyè peyi, men pou le moman, on est ici à Chili, n ap goumen pou nou montre w kòman sa ye, kòman lavi ayisyen an swa ye nan peyi Chili, e n ap raple w, ou menm ki gen mari w, ki gen frè w, ki gen sè w, k ap viv nan peyi sa yo, bagay la pa dous ditou, yo travay vrèman di pou yo fè kòb, yo travay vrèman di, e sa y ap peye yo a, li pa anpil lè y ap travay, men sèlman yo met grenn nan dèyè yo, yon fason pou yo ka fè yon kantite ki rezonab, de fason aske lè yo touche kòb la pou l ka gen yon ti kal valè. Mèsi bokou e tchaw tchaw. Se frè pa nou, sèvitè pa nou ki ansanm avè nou, ki te dèyè kamera sa. Ok, mèsi bokou. A la pwochèn.